Talè a w ap pale, m fèk sot di ke, jan kamarad, jan konfrè Siyon sot di l, nou fèk sot di ke misye te nan gadavi a, n sot wè l. Kounye a la, yo pran misye la, yo al avèk li pou y al mete l nan gran prizon. Donk, ou konprann ki nivo rapidite, rapidite ki genyen, yon, menm si ta gon yon moun yo desène yon manda kont li menm, yon manda damne kont li menm. Donk, li nan gadavi, donk ta pou wè yon jij nati. Men ou wè nèg yo gentan ap kouri pou y al. Alò, ki majistra ki tande l? Donk, bon, pako gon majistra ki tande l, pako gon majistra ki tande l. Pa gen majistra ki tande l, men y al mete l nan prizon. Men y al mete l nan prizon. Yo gentan fè l fè depo pou li. Donk, sa vle di la, se sa. Ou nan yon sitiyasyon, e lajistis, nèg yo kase bra lajistis, yo kase pye lajistis, e se nan sitiyasyon sa nou ye la. Donk, men nou menm kòm sitwayen angaje, ki kwè ke peyi an pa ka rete konsa, ki kwè ke fò nou goumen pou la restauration de la démocratie. Mwen prezan nan komisarya Okay la, e jodi an, pou nou te kapab pote sipò nou ba kamarad Mertine Marcelin, di Arab, e mwen te akonpaye avèk kamarad nou e konfrè nou Mèt Anthony Sirion. Nou sot tande li, nou konnen kounya les circonstances de son arrestation. E kòm dirijan politik nan kominote a, nou deplore e denonse manèv ke gouvèneman sa ap fè pou l entimide opozan politik li yo. E di kote pa nou kòm avoka, nou pote apui nou e nou pwopoze kisa nou kapab fè a mesye Mertil Arab ki pou lenstan an detansyon, ki deja nan gadavi. Donk nou estime ke e dan yon melè, nan yon delè ki trè kout, nou pral fè swit nesesè pou ke avoka li menm, lòt avoka ki konstitye nan dosye a, kapab pèmèt ke misye relache. Donk nan sans lan, n ap deplore, n ap denonse, n ap pwoteste kont manèv sa a ke gouvèneman Ariel Henry a, ki ilegal e ilejitim, l ap fè sou tout moun ki vize pwoteste kont fason l ap dirije peyi a. Arab se yon militan politik byen koni sou tout tèritwa nasyonal la e ki ap mennen yon batay politik pou ke yo nou rive chavire rejim bout di, rejim sanginè Ariel Henry a. Donk nan sans lan, e se pou tout militan politik, tout moun ki angaje nan batay pou chanje peyi an, kòm jan Arab li ladan l, pote kole pou fòse ke komisè gouvèneman a Pòtoprens lan, an amoni avèk komisè gouvèneman Okay la, libere san delè, dizon sitwayen sa a ki se Mertil Marcelin Arab. Donk nan sans lan nou menm kòm avoka, nou te prezan, nou desann nan komisarya a pou nou pote apui nou, pou nou pote sipò nou bay kamarad la ke yo arete a. Alò, gen platfòm Ede, piske ou menm m kapab di se sekretè jeneral pati a nan, bon, anfèt nan Sid. Donk, kòman pati a konte pote sipò l bay Arab la? Depi maten an, lò menm ke nou enfòme de arestasyon de Arab, o nivo de pati a, nou estime ke genyen yon pèsekisyon politik anraje kont moun ki nan opozan kont Ariel Henry, avèk tout akolit li yo. E w ap wè prezidan konsèy estratejik pati a, Doktè Claude Joseph, li fè soti yon tweet pou l denonse e traktasyon sa yo, pou l denonse e zak sa ke pouvwa an plas la, kote l ap desène manda pou l arete moun ki opoze a politik kont li menm. Donk, pati Ede, nou kanpe anfas gouvèneman Ariel Henry a, donk, pou nou anpeche li pouse pou pi devan e diktati li a. Donk, se yon apranti diktatè k ap gade kòman li kapab itilize yon pouvwa pou li kapab mete anba kòd tout moun ki fè pati de opozan politik.